Ya, nou di w byenvini zanmi m sou chanèl pa w la ki se Info Nou, kote ke anpil moun konnen DJ Swag ansanm avèk 5 lòt nèg ki te Latibonit, kote gwoup gang Latibonit te mete yo an kaptif. E yè, ki se 12 desanm, nèg yo, yo menm yo lage yo, enben yo antre lakay yo. Ann gade kòman pèp la li menm l ap ba yo plezi. Wanisba. Si m gen pou m remèsye, fò m di nou sa, si m ka la, m gen premye moun m te rele nan telefòn, paske se li m rele anvan ke m rele manman m, anvan m rele tout moun, ki se Jimmy, Jimmy Dumerveil. Jimmy Moto. Non, non, kandida pou depite. Ok, manager Savio. Depite pou Thomas. Manager Savio. Li gentan ban m kontak la deja. Eskize, eskize, man. Jiska jou an, jiska mete m la, se li k fè tout demach, mete m kote m ye a la avèk fanmi m. Manager Savio, èske se nou 6 espesyalman ki te nan machin nan? Ya, nou 6, se mwen menm, Swag, Nayèl. Bon, kilè l te ka ye konsa? Bon, yo pran nou 3 zè di maten. Pandan ke nou t ap sou djòb, pa vre? Ya, yo travay sou nou. Bon, se lè m ap tounen m wè kote m te ye. Paske se sou dlo m pase, nan bato m pase, al yon lòt kote. Machin nou yo. Yo fè l konsa, yo Men a konbyen machin ke nou te ye? Nou te yon sèl machin ki te nan men nou? Èske nou jwenn machin nan? Non, machin nan rete, men se pa rezon de ensekirite. Vin gen anpil polisye ki dèyè machin nan, paske bagay lan nan tout peyi an nèt. Menm kote nou ye a, nèg yo vin oblije pa vle kite nou sòti twòp pou n ta benyen bagay pou moun zòn nan pa konnen. Pa konnen. Paske moun zòn Men èske machin nan, èske nou ka rekipere machin nan? Wi, yo pwomèt nou y ap fè nou rejwenn machin nan. Li pa vre. N ap pale Depi nou gentan lage nou pa lage machin nan. Non, machin nan pa bò kote pa yo. Machin nan te tou kote yo te pran nou an? Machin nan li an kou. Ok, non, an kou nan zòn Mowo. Nan zòn Mowo. Ok. Ok, manager Savio. Ou konnen baka la. Manager Savio, jiska, manager Savio, jiska prezan se Info Nou ki ansanm avè w. Èske sa ap angaje w si toutfwa w ta di ke konbyen ranson an te ye pou w jwenn liberasyon? Non, sa, Ok, ou ka lage. Sa li pa angaje. Ok. Non, sa k fè m di l pa angaje m, jiska prezan, mwen redi nou, se fanmi m ansanm avèk Se nou menm k ap vini avè w la. Jimmy, fanmi Swag, fanmi tout moun ki fè. Mete nou deyò. Ok, mete nou deyò. Kote nou ye a la. Tande, manager. DJ lage la k ap rele anmwey. Enben, Enfo Nou lakay nou, DJ a li poko ka pale, men kanmenm li ka pale. Poko ka pale kounya, demen, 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 demen. Ok, lòt demwazèl sa w wè ki chita avèk grèf la nan tèt li a, li te ansanm avèk mesye yo. Èske te ansanm nan, yo te pran yo tout ansanm? Non, yo pa t pran, yo pa t pran. Yo pa t pran medam yo ansanm? Non, yo pa t pran. Enben, ok, vwala. Se sèl mesye yo te pran. Sèl mesye yo te pran. Enben, pa gen pwoblèm. Men jounen jodi a ke Enfo Nou fè w konnen ke bon jan enfòmasyon, nou bay son, nou bay imaj. Sa se DJ Swag ki antre lakay li nan moman nan Doksin nèt Kwadèboukè. Li jwenn liberasyon l, se dlo nan zye. Pandan moun yo kontan men yo fè parèt kontantman avèk yon dlo nan zye. DJ Swag, menm si w pa ka pale, fè yon ti babay pou Enfo Nou kapab salye pèp la. Menm si w pa ka pale, fè yon ti babay pou pèp la ka wè w. Pa gen pwoblèm, ok. Enfo Nou kontinye salye w pou ke DJ Swag fè babay bay pèp la. Sa fè plezi. Ya, ebyen. Ok, n ap kontinye bay son e imaj, n ap fè w konnen sou Enfo Nou pandan la. Sa se Richie nan moman li te ansanm avèk DJ Swag, avèk tout staff ke Nèg Savyen te kenbe li. Ebyen, li ansanm avèk nou nan moman ke li jwenn liberasyon jounen jodi 12 desanm 2020 an. Sa se pèp la k ap ba yo love la. Nou, jan ke nou sot moutre DJ Swag, kounye a la sa se youn nan katif yo ki se Richie. Richie, pandan ke Richie, ebyen, pandan ke m konnen w poko ka pale, kanmenm, fè yon ti babay ke pou popilasyon an ka wè w, se tou, pa gen pwoblèm. Donk, Richie fè n konnen ke aprè ke sou pwochèn videyo n ap ba ou, kote Richie li menm l ap eksplike kòman l te santi l nan moman li te an kaptif la.